Yo, Ilè. Te m di w, m te gon bagay pou m byen di w, men. Byen eksplike w. Yo, ou konn avanyè, men. M gon grangou bat lè m, ti trip mwen prèske vale gwo trip mwen, men. M parèt bò fasil la, men. Misye ap manje yon asyèt diri ak kola pra wi, men. Monchè, lè w ap pale de sa, men, fasil la, s on nèg ki tèlman chich, epi misye renmen afè moun, men. Misye renmen afè moun anpil wi, men. Misye s on nèg ki chich, misye chich depase, baz. Yo. Fasil la s on nèg m pa ka konprann menm, misye pa gen, misye pa zanmi m non men. Misye pa bon menm men, misye pa bon menm. Mwen menm fasil. Nèg la ap manje yon bòl. A yon vye nèg konsa m ta bay byen. Yon bòl diri l ap manje konsa e ou, li menm pa, m touse wi pou wè sa. M touse wi lè m la men. M mèt pa grangou m ap bay pou m wè si li ta ofri m baz, misye pa ofri m menm. Gèt men! Gad jan misye fè m sezi mesye. Ou sezi vre. E mal m ta dwe ap pale wi. Ey! Bon misye menm kounya misye sot ap pale tenten la misye ap di yon move nèg ou ye. Kounya sot ap di e bon misye bon M pale w piti. M pale w. Ey! Misye ap pale mal de ou. Bon pa nèg misye fasil. Misye di konsa. Misye di konsa ou renmen manje kay moun bon nèg. Ey! Ey! Manti. Antouka wè sa w pran, sa w pran an pa mal non men kòmsi m tande sa w t ap di ou ka ret avè l. Ka ret avè l? Wi. Misye mwen enben m te la m pa la. Enben pa gen pwoblèm.